E se sa, veritab challenge, responsabilite moun ki gen pouvwa nan men w pou konn kijan pou rezoud pwoblèm sa. C'est le problème. Pwoblèm ensekirite, pwoblèm banditis lan. E se pa yon pwoblèm senp li ye. Se pa menm yon senp kesyon de voye lapolis, voye lame, voye fòs entènasyonal al tire fizi, al tire bandi. Deja, nan vokabilè Leta, li pa ka itilize mo tiye. Se sa k fè w ka wè mesye yo toujou di yo stope. Stope a se lè yo nan yon sitiyasyon lejitim defans, yo pa gen chwa pou yo fè l. Ki fè, gen yon dilèm, tout moun ap ranje kò yo, tout moun pè. M panse ke lè w gen responsabilite sou ou se otorite, ou pa ka pè. Ou gen dwa gen difikilte, men ou pa ka pè. Pa gen yon politik pou rezoud kesyon pwoblèm gang nan. Se pa yon pwoblèm lapolis li ye, se yon pwoblèm politik. Lapolis se yon enstriman ki kapab fè sa ki nan limit pouvwa li, men kesyon an dwe adrese diferaman. Cette histoire de yon moun ki nan pouvwa di l p ap pale a gang oubyen si l pale a gang y ap sanksyone l, bagay sa a pa kenbe. Leta pa gen prejije. Ou wè Leta, yon moun fè yon zak li tiye yon moun. Y arete moun sa a ki fè zak la, yo mete l nan prizon. Men nan prizon an, si l malad yo ba l swen. Paske Leta pa asasen. Ki fè, lè n ap poze pwoblèm nan an tèm se polisye ki pou tire bandi eksetera, nou pa konn konbyen bandi yo ye. E gen yon kesyon de pepinyè bandi. Se yon pwoblèm ki gen dimansyon politik, li gen dimansyon sosyolojik, li gen dimansyon ekonomik. M panse ke m pa santi otorite yo pran mezi sitiyasyon an, paske se yon bagay n ap trennen depi kèlke tan. E mwen kwè ke vrèman m ap pwofite lanse yon apèl maten an, pa pran bagay sa a la lejè, pa pran l se yon senp kesyon de tire kout fizi, pa lage l nan men lapolis sèlman, c'est une responsabilité politique, une responsabilité fondamentalement politique. Si Evans Paul te toujou premye minis, kòman w t ap adrese pwoblèm sa a? Ou t ap dyaloge avèk gang yo? Evans Paul pa t ap dyaloge avèk gang yo, men Leta t ap kreye yon kanal kominikasyon ak gang yo. Deja gen yon enstitisyon ki rele CNDDR. Paske m ap di nou yon bagay. Men èske l egziste toujou? Paske. Non, yo te disoud li. Kite m di w yon bagay. Èske se te yon bòn desizyon? Bon, m pa konnen poukisa yo te fè l. Kite m pran yon referans istorik. Nou fè la bataille de Vertières le 18 novanm 1803, nou genyen batay la. Men apre batay la fin fèt, gen yon pwosesis de redisyon. Redisyon an vle di, lame franse dakò yo pèdi batay la, men Desalin avèk tout lame ayisyèn nan pèmèt mesye franse yo kite peyi a. Yo pèmèt yo moute bato yo, moun ki te blese pou y al pran swen, yo pa agrese yo. C'était un accord. Il y a toujours une façon. Genyen moun, pa egzanp, ki ou pa ka fè anyen avèk yo, ki irekipèrab. Lapolis kapab anfas yo. Men gen lòt ou ka kreye yon kanal de kominikasyon. Lòt jou gon videyo yo moutre, gen gwo chèf gang k ap kale ti chèf gang. Men ti chèf oubyen ti gang sa yo, petèt leta te ka rekipere yo. Alò, mwen panse ke leta pa ka pè. Gon pakèt moun ki pè pou yo pa di yo nan gang. Se pwoblèm nan pou rezoud. Lè yon papa pitit egzèse metye bayakou pou l ba pitit li manje, se si ke se pa yon metye, se pa yon bèl metye. Pa gen onè ladan li. Bon, m p ap di l pa gen onè paske se yon travay, le travail est honorable. Se metye a ki difisil. Paske poumon ka afekte, eksetera. Ou ap fè yon travay difisil. Se pa sèlman an Ayiti moun fè l. Bon, Ozetazini, pa egzanp, nèg ki nan leve fatra, se moun ki gen anpil kòb. Men mentnan. Il y a pas de sot métier non plus. Ebyen, se pa sa pou wè ke si pa t gen bayakou sa a ki pou fè travay bayakou a, ebyen, nan ki sitiyasyon densalibrite nou t ap ye. Se menm jan tou, fò gen moun ki fè dyalòg la, pa pou tèt yo, pa pou yo antre nan konfyolo, men pou chèche solisyon pou peyi a. Mwen menm, mwen pran responsabilite di sa, sispann kondane moun swadizan ap retire viza, de bagay konsa. lè w gen yon sitiyasyon, ou itilize tout mwayen a dispozisyon. Moun ki ka rekipere, ou dyaloge avèk yo, sa ki irekiperab, ou reprime yo. Men m panse fò w mache sou de pye w e m pran responsabilite di sa, m adrese m a otorite yo, m adrese m a sosyete yo. Gen anpil abi k ap fèt sou plan entènasyonal. Pa egzanp, gen de moun li gen biznis li. Se yon gang ki nan zòn nan ki domine gang nan. Bon, li kontribye bagay konsa pou l pwoteje afè l. Yo di l nan finanse gang. Sa rele ekstòsyon. Se pa, li pa finanse gang nan volontèman. Si petèt leta, lapolis te bay sekirite. Paske gen yon bann moun k ap viktim, k ap viktim nan pèsepsyon, epi moun yo pa konprann, gen moun tou k ap bay manti. Yon moun gen dwa fè yon deklarasyon sou entènèt, li di nenpòt bagay sou yon moun epi yo pral pran l kòm baz pou pran desizyon kont li. Bagay sa yo, mwen menm, pèsonèlman m denonse yo. Mèsi mesye Paul, men m pap kite w ale non, piske lè a rive, m pap kite w ale san m pa pran yon ti mo nan men w pou mesye grenadye yo. Ah! Gwo zafè, gwo zafè, m te kontan anpil, nou tout te kontan, sa sa te fè yon gwo boom, e kèk tan tout Ayisyen pa t ini yo, e se te yon bèl bagay 52 zan aprè, tout Ayisyen kontan, men Gon ti patikilarite wi. S on ekip foutbòl ayisyen de la dyaspora ki genyen batay lafwa sa a. 52 zan de sa, se te yon ekip anndan peyi a. Se sa k fè Ayiti ou wè la a se yon peyi paradoksal. Gen plizyè Ayiti nan Ayiti. Ayiti dyaspora a, Se li menm fwa sa a ki pral patisipe nan koup di mond lan o non d'Ayiti. Wi, pou Ayiti, o non d'Ayiti. Pou Ayiti, pou Ayiti. Non men gon pwoblèm tou, mesye Paul. Ki kote foutbolè aktyèl yo ta pral pase, pa menm gon stad pou yo antrene? Ebyen se sa, se sa ki paradoksal, menm aktyèlman antrenè a di pa genyen referans nan istwa yon ekip ki kalifye sanl pa jwe on match sou teren lakay li pou l gen douzyèm douzyèm òm nan avèk li. Ki fè se yon bagay istorik e kalifikasyon Dayiti. Alò lè 2 kalifikasyon sont istorik, an 1974 nou te kalifye nan yon koup di mond ki te gen yon patisipasyon restriktiv. Alepòk se te 16 peyi ki te nan koup di mond lan. E Ayiti te jwenn yon plas pami 16 peyi sa a. Se te yon gwo bagay. Fwa sa a, m kwè gen 48 peyi, yon bagay konsa, si m pa twonpe mwen. Gilbert Framboin a korije mwen. Wi, wi, pa konte sou mwen. Gilbert Framboin a korije mwen. Men, e, bagay la vin pli laj, gen plis ekip. Men kanmenm, Ayiti patisipe. M salye tout jwè yo, tout dirijan, tout moun. E pèp ayisyen an tou k sipòte yo a distans. Ou konnen m kwè nan mèvèy, nan bèl mèvèy, m kwè nan mirak. M se yon gwo nayif, Mesye Paul. Poukisa w di w nayif? M se yon gwo nayif paske m te kwè ke Ayisyen yo te ka enspire de pwès, de eksplwa ti mesye yo laba a, epi pou chanje sitiyasyon nou an, pou chanje de konpòteman. Ebyen, match, m nayif, wi. Match lòt jou a fèt 1 18 novanm. E 18 novanm, nan listwa nou. Vle di anpil bagay. A se yon gwo, gwo bagay. Alò mwen, n ap salye tout jèn jwè sa yo, pou laplipa ki pa konn Ayiti, ki pa menm pale kreyòl byen, Men nou se Ayiti, se sa Ayiti a, nou se Ayiti, e nou bezwen apò. Men m te tande yo mande pou debloke peyi a, mesye Paul. Yo mande debloke peyi a, men m pa wè peyi a sou wout debloke. Men moun ki kontribye nan bloke peyi a, ki te nan lari tou ap fete, mete bann nan lari, eksetera, yo genlè pa tande mesaj sa a. Anben, jisteman paske yo te nan lari ap fete, omwen si yo pa t nan lari, yo te kapab kontribye. Eben, Metropole ap. Men nou di l ap, nou di li, nou di l pou yo, nou di l pou yo. Metropole ap di yo, jwè yo mande yo debloke peyi a, sa vle di sispann kidnaping, sispann vyolans, sispann pran kay moun, sispann simen latèrè. Mesye Paul, nou fè l. Nou fè l ankò? Nou fè plizyè repòtaj. Bon, maten m ede w fè l. Nou fè plizyè repòtaj sou sa. M gen lenpresyon mesye yo. Yo pa tande Metropole. Yo tande, yo tande, men yo gen de fwa yo pa konprann okenn lang, menm kreyòl. Ah, ok. Anben, mèsi anpil pou. A small town in central Haiti, 100 kilometers north of Port-au-Prince, many have left the city. Those who remain bury and mourn their dead. Last week, the Grand Griffe gang, which had made several previous threats, massacred at least 70 people in a brutal and violent attack. The attack was in retribution to vigilante groups who were trying to prevent the gang from setting up an illegal toll road. Since then, Jacques no longer goes out without his machete and blames the Haitian authorities. These bandits arrived, they hid in this factory next door. They were shooting at the gangs who passed by, but it is the state which is responsible. If they had sent armored vehicles to protect the population, we wouldn't have so many deaths. These are the armoured vehicles Jacques was talking about. They did arrive, but after the battle. Since the summer, the Haitian police, completely overwhelmed, have been backed by 400 Kenyan police officers as part of a UN mission. But their operations have been limited to the capital, Port-au-Prince, 80% of which is gang-controlled. The Presidential Transitional Council was created last April to try and resolve the political crisis in Haiti. Speaking on Monday, the council's new president promised to put an end to internal conflict. The Haitian people have had enough of the violence, the lies and the corruption, the unfair maneuvers which jeopardize their future and that of future generations. We must forget our personal interests and prioritize those of the nation. Leslie Voltaire took over the rotating presidency despite opposition from outgoing Edgar Leblanc Fils, who refused to sign the decree to give him power. His argument: council members accused of corruption should not have had the right to ratify this transition. The world's first titanium non-stick pan. Lè elikoptè vini la, ou pa wè jodi a sa vin pase, depi nan 9 è, depi nan 9 è, ou wè sa vin pase, mwen menm, a 9 è la, a 9 è di maten, m sot nan kay. M pa ka sòti. On seri lapli ap tonbe, m pa ka sòti anndan kay. Ou te pou sote nan moman gang nan atake nou an? Ou te pou sote? Wi, pou sote m te ye. Anndan kay mwen te ye. Anndan kay mwen te ye. A 9 è di maten la m vin la. Eksplike nou non, kòman sa pase? Kòman sa te pase? Mwen anndan kay mwen, m pa ka wè sa k te pase. Kisa w te tande? Katouch k ap tire. Se katouch ki t ap tire. Mwen menm m pa t ka sòti mwen menm. M pa t ka sòti. Paske m konnen gang sa li p ap ka kraze. Si l t ap kraze, Leta t ap voye dwòn. Sa k fè l pa ka kraze? Valè dwòn y ap lage Pòtoprens la, poukisa pa voye youn Latibonit? E paske yo pa vle l kraze. Paske se yon gang espesyal li ye. Se yon gang espesyal li ye, li p ap ka kraze. Paske se la yo fè bè yo, yo p ap ka kraze. Ok, mwen m te gen sa pou m te di, e sa mwen m ta di. Latibonit, gen bandi nan Latibonit, e bandi ki pi kriyèl. Tout jounen, bandi ap tiye moun nan Latibonit, epi Leta li menm, li pa janm lage dwòn nan Latibonit. Poukisa yo pa janm pran elikoptè al lage bonm nan Savyen? Mesye, si n ap tiye nou, tiye nou nou fini! Tiye nou pou n fini! Chak jou nou pa ka sou dwòn, nou pa ka yon bandi, bandi, bandi nan Savyen! Moutre ke nou se politisyen! Moutre ke nou se politisyen! Hein? Nou al lekòl, nou aprann politik. Ebyen, fè yon jan pou nou retire kò nou, nou pa ka chita n ap fè lajan sou tèt peyi a, epi ti pèp la li menm l ap mouri. Nou sansal! Poukisa nou gen lajan epi n ap kouri bèl machin, epi peyi nou pa pwòp? E nou vwayaje, nou wè kòman peyi fonksyone. Sèlman m konnen n ap fè lajan sou tèt peyi a, kama ap rive sou nou kanmenm, bann nan gyèt manman nou, bann mouda santi. An jeneral, premye moun m ap remèsye, m ap remèsye Leta ayisyen. Paske depi lendi, nou gon alèt sou Pon Sonde kòm yon zòn kote ke bandi Savyen di ke l ap atake nou pou l vin pran tèritwa sa a. Osito ke l fin pran tèritwa Pon Sonde, ebyen l ap rantre Senmak. Ebyen nou menm, nou fè tout sansibilizasyon, nou pale avèk tout moun nan peyi a pou nou pale, majistra, minis, reskonsab lapolis, tout moun nou konnen yo. Ebyen yo tout te konnen gang nan t ap vin anvayi. Ebyen choz fè, choz di, ebyen gang lan rantre sou nou yè swa. Kote ke gang lan rantre sou nou, li pran tiye anpil moun. Epi lè nou rele reskonsab komisarya, direktè depatmantal, komisè polis nan komisarya Patchwal, nou di li ba nou 2 blende pou l ta ba nou youn nan min dwè kote gang lan ap vini, pou l ta ba nou youn sou bò mòn kote gang lan ap vini. Enben li te di nou lè gang lan vini, l ap voye cha yo pou nou. Efektivman vre, gang lan gentan vini, gentan tiye pase de 15 moun nan Pon Sonde. E jiskaprezan m ap pale avèk nou la, se ti mesye otodefans yo ki ap batay jiskaprezan kote m ap ba nou konferans la, k ap batay avèk gang yo jiskaprezan pou nou, pou yo wè si yo ka repouse yo, pou nou pa ta pèdi teritwa sa. Men jiskaprezan, se lè 15 moun fin mouri, sa se yon rezilta pasyèl ke l ye. Se lè sa a, blende yo vini. E blende yo vini, e yo fè de twa katouch, y akonpaye avèk mesye otodefans yo, men jiskaprezan gang nan toujou sou sòl la nan Pon Sonde, li pako janm kite sòl la. Jodi a, m panse ke si se peyi sa a Desalin te batay pou nou, se sa a, se jan de moun sa yo, se jan de dirijan sa yo nou gen ladan li, ebyen nou menm nou mèt di, fè yo pote yon bato pou nou, pou nou tout vire do nou, pou nou ba yo pè a wotè yo. Paske yon peyi pa ka ap dirije si anbasad ameriken pa di lapolis tire, lapolis pa ka tire. Yon peyi pa ka ap dirije si anbasad Lafrans pa di lapolis tire, lapolis pa ka tire. Sa pa posib pou yon peyi, pou yon peyi ap dirije sou titèl 3 anbasad pandan 50 an nan yon peyi. E jiskaprezan yo pa janm vle chèche yon lòt koperasyon Lawousi, Lachin ki pou vin retire nou nan sa nou ye a. Nou konnen Etazini p ap retire nou la a. Paske se li k mete moun sa yo la a menm, paske li gen yon fen ke nou menm nou pa konnen. M pa konnen ki fen l ye. Jodi a kòman sa vle di m pou yon gang arive antre anndan yon enstitisyon tankou ODVA pou l al tiye 6 moun, ladan 6 anplwaye. Sa ke demoutre w, se atake ke y ap atake agrikilti nou. Paske jodi a, nou te deja ap viv sou enpòtasyon, ebyen jodi a nou ka pwodui, ebyen yo kòmanse atake agrikilti nou. Men jodi a, m ap mande popilasyon an ki la sou plas Senmak, pa gen lòt wout pou yo fè. Se pou yo tout ale anndan komisarya yo, anndan biwo leta yo, pou y al dòmi, pou y al kouche, jiskaske leta pran responsablite l avèk gang yo. Pa vin kanpe sou plas Senmak pou ap vin fè teyat, bay menm moun ki nan vil la. Yo pil ladan yo grangou, yo kapab sipòte w jodi. Yo gentan pa ka sipòte w tout tan. Men jodi a, an nou ale anndan komisarya a pou n al di komisè sa a yo mete la a, sa l ap regle la pandan 2 mwa. Li pa janm planifye yon operasyon yon jou pou di men ki l pral kraze gang. Li chita la ak yon pakèt polisye. Men lajè ponyèt nèg yo. Yo gen 100 dola ameriken chak jou y ap ba yo. Men jodi a kòb yo vini, se pran otodefans, al goumen pou yo, epi 100 dola yo nan pòch yo. Yo pa janm fè pyès reyaksyon. Men jodi a, e m te di sa deja, e m te di sa deja avèk popilasyon Senmakwaz la. Mwen te di yo nan radyo deja, si yo pa fèmen yon mwa pou yo fèmen peyi a, pou yo kanpe lekòl pandan yon mwa, pou nou pran yon desizyon pou yo kraze gang lan, ebyen gang sa p ap janm kraze. Malgre gen anpil jounalis lekòl, yo te mande fò m te bay eskiz. Eskiz kisa? Paske gang lan pa t ko rive sou yo. Men jodi a, men Pon Sonde prèske a 70 pousan yon teritwa pèdi. Men lè l pèdi kounye a, sa k pase? Ebyen jodi a, men tout moun Pon Sonde, ebyen y ap anvayi Senmak. Men m ap mande nou, antanke près la, antanke popilasyon an, an nou fè yon sèl la, an nou tout deplase, al nan komisarya a, al chita, al pran kote pou nou dòmi, polis yo a deyò, epi nou menm n ap jwenn kote nou dòmi pou nou fè rejim. Men si pa sa, pa gen anyen. Se manifestasyon an. Bandi se bandi nimewo 2. Taliban yo gen kontwòl leta, leta gen kontwòl taliban. Jodi a nou pran lari a pou jiskaske moun ki sou plas yo jwenn kote pou y al dòmi. Plas la pa fèt pou kote pou moun refijye. Plas la se kote pou pitit moun al pran krèm, pou al fè tchip, pou al viv. Nan eta moun yo ye a, yon granmoun lòt bò al dòmi depi yè, li menm yo fè pitit la menm pa l. Jodi a konsa, pa janm al wè l lòt bò a, menm sou plas la. Men jodi a nou pran lari a, olye se taliban ki pou lari a 9 è, pou yon bandi pran teritwa, pa gen lapolis ki ka al mete l deyò. Ok, yon sèl Muscadin pou tout yon peyi, ok. Mesaj pa m nan klè. E entènasyonal. Nan yon videyo ki sikile masivman sou rezo sosyo, Jimmy Cherizier, li menm ouvèteman mande patizan li yo pou kapab elimine jounalis lan. Li menm tou pwomèt yon rekonpans 50 000 dola ameriken ak sila a ki ta kòmèt asasina sa a e bay bon jan prèv sou idantite viktim nan. Deklarasyon sa a difize san retni e anpil moun wè sa kòm yon pwovokasyon delibere alega valè demokratik e libète laprès. Kominike SOS Jounalis lan soulinye ke entimidasyon sa yo enskri nan yon kontèks menas kwasant kont pwofesyonèl medya nan peyi Dayiti. Òganizasyon an denonse an paralèl yon seri agresyon vèbal e entimidasyon ki sible Patrick Monsignac, direktè jeneral Radio Caraïbes. Ak sa yo, daprè ong a, vize delibereman yon enstitisyon medyatik anpil moun konnen pou angajman li an favè enfòmasyon, endepandans ak transparans. Li pa ka, li pa sonje ki lè lapolis fè operasyon donk nan baz Kokorat San Ras. Èske n ap soti? Akayè jodi a la, sa pral gen prèske on mwa oubyen 2 mwa. Ok moun Akayè te gentan donk kanpe sou 2 pye militè yo, mesye bandi yo te gentan ap voye mesaj donk bay moun Akayè. Pa janm gen operasyon k fèt jiskaske jodi a moun bandi, kriminèl viv ansanm ap atake moun Akayè e moun Akayè pa dòmi lannwit. Èske jodi a popilasyon tou l ap rive gen fòs pou l kanpe goumen avèk bandi? Madanm mesye, nou sonje mon wi. Senmak la, madanm mesye, gon pwoblèm Senmak serye wi Pyè Maten Natou sou le plan sosyal. Sou le plan sosyal e ekonomik. Senmak sanse pran nan yon angrenaj. Moun Senmak pa ka monte Gonayiv paske gen kokorat 100 ras ki peris. Ok? Yo pa ka travèse. Sa k rive travèse yo, se yon chans ke yo pran. Yo pase nan bis. Donk sa di ke pa tèlman gen gwo aktivite ant Senmak e Gonayiv. Sa se yonn. Moun Lyankou, moun Monwi, avèk atak gang yo, vin fè ke tout moun Monwi vin monte Senmak. Moun Lyankou, moun Pon Sonde, avèk atak gang yo oblije al Senmak. Madanm, mesye, m pa konn si nou gen moun Senmak, rele moun Senmak. Vil la chaje moun. Se vre ke se plan ekonomik, donk gen anpil opòtinite ki vin ouvri pou sèten antreprenè donk nan Senmak. Men jodi a, avèk eksplozyon sa a, menm jan w rive Kap Ayisyen, ok, donk nou gen de vil ke nou ka pèdi, nou pa menm rann nou kont ke nou ka pèdi vil sa yo, donk a lavni. Paske pa bliye, madanm, mesye, lè gen, ou te gon plan, ou te gon vil ki te la pou pratikman, donk, 1000 moun, pa egzanp, epi ou vin jwenn 5000 moun ki vin ogmante sou li, enben, jodi a, si pa gen de moun k ap reflechi sou yon plan dibanizasyon pou redefini teritwa vil sa yo, madanm, mesye, enben, nou tonbe wi la, nou pral tonbe nan bidonvilizasyon. Donk pa etone pou wè ke Okap Ayisyen, avèk booming ki fèt la la, Okap gen de nouvo bidonvil k ap kreye. Menm jan donk pou Senmak, ou pral jwenn si pa genyen yon liy direktris, ok, ou pral wè ke gen de bidonvil k ap kreye donk nan Senmak. Nou nan pwoblèm serye la pratikman donk nan peyi a, madanm, mesye. Mwen menm a vitès m wè gang yo pral la pèmèt la tout. Mwen menm. Nou apèn kòmanse. Nou apèn kòmanse gen pwoblèm. E kòm se pwoblèm n ap sinyale nan premye pati a la, n ap antre kareman pò. Avèk Jordans, epi answit. Se sou Ayiti, kominote entènasyonal la etabli ijans sou peyi a, spesyalman nan depatman Latibonit. Fòs represyon gang lan avèk tout materyèl ke yo deja genyen anndan peyi a, ebyen peyi Lèzetazini deside pou yo aji vit. Plizyè elikoptè ki te deja sou Latibonit ap pare pou retounen. Pandan tout sa yo ap pase la, pandan yon pakèt moun kontinye ap viktim, pandan bandi yo gentan koze kalite dega sa nan depatman Latibonit, pandan bandi yo te avèti depi plizyè jou yo pral atake, ebyen se lè gang Gran Grif, gang Luckson yo fin ratibwaze Pon Sonde, ebyen se lè sa entènasyonal la ap pale, se lè sa parezon ap mobilize lapolis, se lè sa ou tande y ap mobilize ekip dwòn, se lè sa y ap. Te rete sou sòl la, y ap mete dife, y ap fè dega nan Pon Sonde. Nou kapab di w pèp la lage 2 bra balanse, e lapolis se jiska mesye yo rantre nan 10 è di swa nan Pon Sonde, lapolis se jiska nan 11 è li kapab rive nan Pon Sonde, e lè l rive a, vrèman pa t gon travay ki te fèt pandan nwit la pou yo te kapab repouse mesye yo. Tout sa mesye otodefans yo, yo menm yo fè tout sakrifye yo sakrifye yo. Fò n di w ke gen plizyè gwoup ki vini. Gen gwoup ki soti Lestè, e gen gwoup ki soti Senkyèm, gen gwoup ki soti Jan Deni, e pou vin pote ranfò avèk mesye Pon Sonde yo. Mesye Pon Sonde yo, fò n di w Guerrier, mesye sa yo, yo pa kanpe menm. Yo goumen sou Mori, yo goumen sou Jan Deni, yo goumen sou Lestè, yo goumen nan tout aks nèt pou yo wè èske yo kapab libere depatman Latibonit la. Se vre gen anpil moun ki kapab repwoche yo dèfwa, men mesye yo fè otan de sakrifis pou yo wè kisa yo te kapab fè, men malerezman yo pa jwenn leta ki pou akonpanye yo.